Mes frères et sœurs, bonswa, bonswa, bonswa. Sa pral depann nan kilè n ap gade videyo sa. Kòman nou ye? Nou di mèsi avèk tout moun ki te gade videyo mwen te lage Notre Fra yo. Mwen remèsi tout moun ki te abòne ansanm avèk mwen tou. Gen moun ki gade l men ki pa abòne. Gen moun ki abòne tou. Mwen salye tout moun nan non Senyè a ki gen tout pouvwa a. Avan nou ale pli lwen, mwen vle pataje yon vèsè nan Bib la ansanm avèk nou, se lò Sòm 24, vèsè premye, ki di, A Letènèl latè se kèl ranfèm e lemond se ki labit. Sa k fè m di pawòl sa a, mè frè e sè? Se lòske nou wè pou lè moman sa ke ki ekri nan Bib la, sa Bondye di a, ke se pa sa k ap fèt pou lè moman. N ap gade kote ke prezidan Luis Abinader pase lòd li pou yo fèmen fwontyè a, pou ki rezon? Pou Ayisyen yo ka fouye yon kanal nan peyi yo, nan teritwa pa yo a. N ap wè ke mwen lage yon videyo espanyòl, pou moun ki pa pale espanyòl yo, se sou sa ke m ap pale avèk nou la. Mwen oblije mande kilè Dominiken te renmen Ayisyen konsa? E pou ki rezon Luis Abinader toujou ap batay pou Ayiti? Li prezante pou nou yon ènemi pou nou. Èske se paske, èske se renmen l renmen peyi nou an? Li vle antre, si li vle antre nan peyi nou an, li ka ale, n ap resevwa l. Wi, n ap resevwa l. N ap resevwa l. Rezon poze a, ki sa l gen pou l wè avèk yon kanal y ap fouye nan teritwa pa nou an pou nou pran dlo? E tandiske yo menm yo pran, yo itilize dlo a 10 fwa pli ke nou ke nou menm. 10 fwa pli ke nou menm. Yo ta renmen wè ke nou ap travay ansanm avè yo toutan. Men, pou nou pa janm kapab fè anyen nan peyi nou. Toutan se nan men yo pou n ap achte yon grenn bannann, yon grenn tomat, yon grenn militon. Se nan men yo ta renmen wè pou n ap achte yo toutan. Ki fè ke li pa renmen wè pou Ayisyen yo fouye kanal la. Mwen oblije mande l si l pa gen yon travay pou l fè. Men pèp li ap mouri grangou. Pèp li a, moun k ap byen pase, se gran nèg yo. Men malere yo, si yo pa ba w yon ti, kòman yo di sa menm lan, si yo pa pote li ba ou lakay la, yon ti foun manje, bagay la ap mal pase pou yo. Èske travay li pa gen pou l fè, ki fè ke li tonbe nan kò Ayisyen yo k ap fouye kanal la? M oblije mande l sa. Men frè e sè, pa gen pèsòn moun, menm si yon prezidan lòt nasyon te vini, li di pou yo kanpe kanal la, kanal la pa dwe kanpe. Paske lòt nasyon yo pa bay Ayiti manje. Lòt nasyon yo se detwi y ap detwi sa nou genyen pou pa yo ka antre. Yeah, pou pa yo ka antre. Mwen m oblije mande li si l pa gon travay pou l fè. Ki fè ke se nan kò Ayisyen. Li menm, depi lè li moute, li moutre ke li se yon ènemi pou Ayisyen. Paske sèl Ayisyen l vin ekipe, vin ba yo pwoblèm, li pa gen lòt okipasyon ankò. Se sa ke m kite nan videyo a mwen t ap pale a. Mwen m jis mande tou, m jis di, an favè sa k ap pase la, moutre ke gen yon men kache dè lanmò prezidan nou an. Paske si kanal la kòmanse fouye depi lè prezidan nou an te la, e yo te pase kontra a, sa te tonbe nòmal, e poukisa pandan l vin pa la konnya a, Se lè a, yo vin wè ke kanal la pa dwe sanble nou, nou pa dwe fouye kanal la. Ebyen, Dominiken ankò ki kanpe ki di konsa, se pou prezidan an bay Babekyou 2 milyon dola, ebyen pou l fè Ayisyen yo kite kanal la, mwen oblije di yo, ebyen Babekyou se yonn nan nèg k ap travay avè yo. Wi, se yonn nan nèg k ap travay avè yo, yo gen banda yo Ayiti tou, k ap travay avè yo, k ap kidnape moun pou yo. Sa kapab. Nou ka pa konnen l, men sa kapab. Paske, Letènèl di konsa ke tè a se pou li. Lamè a, sous dlo yo, tout mond lan se pou li. Li menm li ban nou pouvwa sou yo. Se pa yon sèl nasyon li bay pouvwa sou yo, se tout nasyon. E poukisa yonn kapab patisipe, lòt la pa ka patisipe? Pou ki rezon? Frè m, sè m, se de sa ke m t ap pale nan videyo espanyòl la mwen lage a. M ap tann moun, tout moun k ap kontinye gade videyo a, tout moun tou ki renmen jan ke m ap pale sou chanèl la, ke mwen vle pou nou ban mwen ti sa ki pou mwen an, ki se ti grenn abòne a epi kite yon like. Ke Bondye kapab beni nou, e konsa tou m ap chache plis pou m kapab plis enfòme nou. Ke Bondye beni nou.